ba w sa yo. Nan men l ye. Li pa nan men m, met bagay nan men m, paske w konnen li kòmanse ap fè tan. Enben ok, pa gen pwoblèm non, mwen met bagay nan men w. Se bòs la ou ban m bagay wi. Lage bagay nan men m kounya. Sa w gen la, poze w. Non, non, bagay cho, pate li. Lage bagay nan men m kounya. Jèm. Ok. Lè m di w sa, li pa kòb. Ou konnen, e chèk m genyen epi tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Jan m te pale a. Wi. M ap ba w baz. Relax. Hey, Koko! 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 Men ki Fedline, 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 Fedline. Ale wè kèk moun ki fè l fou, wi. Genlè moun nan rele Fedline. Oh, tèt chaje, bagay yo anpil. Kote ta ti gason an, mesye? M pa ka ret konsa menn, m pa ka ret chita menn. M sitèlman prese la menn. Yo man! Ak gen la papa? M la frè m. Dat m gen randevou avè w la menn ou mete m kanpe konsa menn. Ah m te gen yon ti pwoblèm men sa fò m rive an reta. Ah monchè poukisa w pa rele m ou di m sa menn? Ou bon ou gen nimewo m menn. Ah m panse m pap jwenn ou. Ou konprann sa m di la m panse m pap jwenn ou sa fè m vini menn a tout sa menn e kouri m kouri m vin rive nan lè sa. Men a tout m anreta wi, m kouri. M pa bezwen anyen ankò. Sa k pase? Èske w ap toujou pull up nan baz la? Bon, poukisa m ap tann ou la a? Ann pull up pase. Yo, ou di konsa misye fè yon bagay. Men m p ap ba w manti, nèg sa pa nèg sa pa rate pou ou non frè m. M byen kontan w di m sa. Tande sa m pral di w la, ou gen yon grenn bagay. Ou mache ak kòb? Fòk gen kòb. Baz, ou pa konnen se yon bòs mwen ye? M pa bezwen konnen, men depi w gen kòb sou ou, tout bagay w ap vin bay lajan. Tande sa m pral di w la a. Ou wè misyon m nan? Nèg yo pa ka rate misyon sa pou mwen. Nou pa rate misyon nou menm. Kèt menn. Sa m rayi wi, m pa renmen lè moun sa yo ap fè moun tann non baz, m pa renmen sa, poutèt sa m toujou souke kò m bò isi bò lòt bò pase moun sa yo pa konn kisa moun ap fè. E depi tann dat moun yo ap di m konsa y ap pote yon moun ban m pou yon bagay, m pa renmen bagay sa non menm nan, ban m fè yon apèl m wè, epi m ap gade m wè sa moun sa yo ap di m, m pa renmen bagay sa menm. Moun sa yo, kèt menn, ou wè menm apèl la li pa pran non baz. Apèl la li pa pran men m ap di yo sa, m ap di yo sa, m pa nan bagay sa, bagay moun nan toujou ap veye, yo toujou ap bò isi bò lòt bò, pa konn kote moun yo ap soti. Oblije. Sa e pa Jim k ap vin la? Ok. Jan m wè bagay yo ye la, mòn nan la, fò m rive nan mòn nan kanmenm. Fò m rive nan mòn nan, e m pa ka pran tan sou sa. Ti nèg isi panse yo ka ban m defi. E mwen menm m konnen nèg nan mòn tankou m, m pa ka nan jwe a nèg. Sa vle di mwen menm, m pa pote pantalon m pou bèl twal. Yon ti nèg. Chet, se, gad kote m manke mouri mesye. M pa wè, m pa menm wè vizaj moun nan byen non mwen. Ban m lage paske m pa konn si l pa dèyè m nan ankò. Bon sa, ou sonje m te di m te gen yon misyon pou ou? Enben konsa l ye wi. Ok, m ap prezante w patnè a la men misye, jere misye. Solo. Ah ou konnen nou la anba bil la. Konprann sa wi. Sa k genyen menm? Ben, nou la n ap swiv. Oh. Ey, eskize, sa te koupe pawòl ou. Bay misye bon sèvis mwen wi. Oh, a monchè. La l vini wi, pa gen pwoblèm non. Ok. Sa k pase, sa k pase? Bon, m wè pou kò w men, sa k pase? Non, ou konnen m t m oblije fè yon ti vire la paske m gon bagay m t ap fè devan epi misye te di m li gen pou l mennen yon moun bò kote m, ou konnen. Nou la. gen pou wè kèk moun w ap tann la wi. Mwen menm? Ou gon misyon pou mwen? Ki misyon de la piti? Ah, m chita e sou di mwen w t ap tann. Sa k gen menm? Pale avè m non. Kòman w ye menm? Ou wè m sanble yon moun ki anfòm? Ou anfòm? Zanmi, m wè w chita la pou kont ou. Di m sa k pase non. Ou konnen fò ou chita pou kò w wi, gen de pafwa pou te ka jwenn sa Bondye voye pou ou. E vre? Ah, ok, ok, m konprann. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. M kontan sa wi. Te kontan wè m wi. Oh, pitit. Jan w ap gade la, m fèmen bouch mwen pito. Pale, pale avè m cheri. Si w gen yon bagay nan kè w, pa kite l. Ou konprann? Non. Ey, se yon bòs, se yon bòs k ap pale avè w la la, ou konprann? M t ap renmen lè n ap pale konsa. Èvè pwoblèm ou genyen an, m kapab rezoud li. Anben, si m di w m bezwen 25 mil peso, w ap ban mwen? E sa k pwoblèm nan? Wi. Ou fè m ri, sa pa anyen non cheri. Fè m konnen w ka fè l. Konnen. An palan menm, di m non, sa k pase menm? Ah, ou konnen. M la. Pale avè m, m santi w gon bagay, m santi w gon bagay nan kè w. Oh, ki pwoblèm pitit ou wè m kòmsi m gen yon pwoblèm nan kè m, ou sere. Sa l ye la? Ou vrèman bèl. Ou gen pou wè kèk nèg w ap tann la wi. Ki nèg sa pitit? Fè m jwenn a nèg sa. Ou vrèman bèl wi. M kontan sa. Genlè e Bondye k voye m sou wout la la wi. M t ap tann a sa. Men cheri ou konn sa k pase, m prese la, m pap ka nan pale anpil, ou konprann, men m pa konn si l ap posib, m te ka ban m nimewo telefòn ou, ou konprann. Pi fasil n a pale. Dakò cheri. Ban mwen l non. 8 29. 4 41. 58 29. Men kòman w rele menm? Oh, ou konnen Kiala. Kiala? Ah, bèl ti non wi. Epi dakò cheri, nenpòt sa k genyen, m ap fè w konnen tande. Dakò, ok. Misyon sa m pral ba ou la baz. Wè misyon sa? Li pa ka rate. E sesi, si l rate, ou gentan konn sa k ap pase deja. Ah monchè, w apèn di si l rate, misye pa pale w kiyès ki mwen menm? Li ka toujou pale m de ou. Oh. Men pa bliye se premye fwa m ap travay avè w. Non, pa gen pwoblèm a sa, pa gen pwoblèm a sa, pa gen pwoblèm a sa. Pa menm nan, menm nan depi m ap fè bagay mwen, m fè bagay mwen konsa. Ok. Ebyen, ou konn sa w fè pou mwen? Konbyen di l la? Oh, èske w gen kòb sou ou? Mwen menm m pa gen kòb non mwen menm. Ah, oh, lage yon 4000, 5000, epi w ap wè tout bagay ap jere, byen jere. Lè w pale de 4000 la bòs la, pale, pale klè. 400 mil oubyen 4000? Ah, 4000 dola, m ap pale de dola, de vèt yo, gwo vèt yo wi m ap pale. Men m pa janm pale de ti bagay non mwen menm. Eskize m. Ba ou konnen m monchè. Ban m di w grenn bagay, li mèt te ewo m t ap peye w. Ap bay pwoblèm nan la. Oh, ban m wè Lesly. Hello. Wey baz, sa p pase menm? M anfòm wi, ou menm? Oh pitit, m wè djaz la wi. Sa di m la banm zen an. Oh oh pitit, tout bagay tonbe. Ata nimewo l ban mwen. Oh oh, hey, djaz la annik wè m chita, m wè djaz la annik parèt, li chita l ap banm tout dyalòg ki gen san m pa di l anyen. Djaz la tonbe pou kò l. Di m la epi w pa t mete m sou kou menm. Pitit, m pa t ap gen tan paske djaz la parèt sanzatann. Ok, pa gen pwoblèm. Men kilè l di w n ap rankontre la? Enben ok, pa gen pwoblèm. Tèt frèt. Pa gen pwoblèm. Konn sa m di w la? Wi. Pa pè pou sa. Pa gen pè pou sa. On grenn bagay, tande sa m sot di w talè a. M vle w met aksan sou sa. Misyon sa pa ka rate. Nou pa fè fay. Depi e nan men nou li ye n ap jere tout dosye. Men good job. Prete m telefòn ou. Fòk dil la fèt devan m wi. Fò m wè kòb la wi. Tann, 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 tann. Tout bagay ap pare. Ou wè sa la? Avè sa la w ap jwenn tout enfo yo. Ah, ok. Konprann sa m di w la? Yeah. Epi, ou wè misyon m nan? M bezwen l sou 3 jou. Pa gen pwoblèm. 2 jou edmi. Byen kontan. Yeah. Lè m fin voye tout adrès yo ba ou, senpleman, e wè mwen menm, m se mèt vil la. Pa gen pwoblèm. M gen tout kontwòl. Yeah. Sa vle di ke, senpleman, m ap fin voye adrès la ba ou epi pou di m misyon m nan klè. Enben ok. Pa gen pwoblèm non. Te kontan avè w wi. Wi, mwen menm tou freo. Pa gen pwoblèm. Mèsi papa. Ou konn kòman bagay yo ye deja. M lage m, w ap jere djaz. Ok. Ya. Mwen poze w wi. Ya. Ok. Sa. Pa nan kaka sa non papa. Ah, m pa. 50 50 m te di w sa. Ey, pa fè, boy, pa fè bagay la non, freo. Ka tou vide w atè la, m pa nan bagay sa non. M di w sa, 50 50. Se pa sa, gran djòl mwen antre mwen avè w, m toujou sa. Wè, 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 wè se sa fò wè. Pa fè m rele nèg mwen yo m fè yo vide w atè la non, m pa nan bagay sa non, freo. Kisa w ap vin di m la? Kisa w ap vin di m la? Ki deal nou te genyen? Ki deal nou te genyen? Nou te gentan pale de deal, kounye a la yon lòt deal sa ye. Oh! Oh. Se E konsa w frajil? Ah, ou pa konnen m? Non, w ap fè m chanje. Kounye a w konnen m? W ap fè m chanje faz. Èske kounye a w konnen m? M ap kraze deal la nan men w fè kaka. Bon, bon, pito m ale. M pa Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ah, yo pa ka fèt konsa, baz. Oh, yon misye ap vin di m 50 50 lan. E men, e lòt moun k avè m yo? Ay sa, ban m rele ekip mwen yo, m wè sa k ap pase. Non. Oh. Ay, yo pa dwe pase konsa, monchè. Wi. Sa p pase. Se tout bagay, tout bagay jere. Tout bagay jere. Wi, sa m te vin fè la, m gentan fè l, wi, wi. Konnen, nan lòt zòn nan m ye. Kaka mesye. Gade yon ti m fin pale a misye, m fin planifye deal la byen planifye misye soti pou blom mesye. Tonnè kraze m ap tire yo grenn pa grenn. M pa nan kaka bagay bòs. Depi misye blom m ap tire misye.